Hey zanmi m sa kap fèt ou anfòm? Give Entrepreneur. Nou nan kay la, e nou nan biznis lan la. M pote 5 bèl konsèy pou ou maten an. 5 bèl konsèy kap ede w. E nan kèlkeswa sa w ap fè, nan kèlkeswa sa w ap antreprann, youn nan premye bagay ke ou dwe konnen, leson nimewo 1, pa janm abandone. Kèlkeswa sa w t ap fè a, Si w eseye nan le plan plan A li pa mache, chanje plan B. Men piga w janm abandone. Paske, m toujou di sa, moun k abandone p ap wè fen istwa. Poko janm gon moun ki abandone k ap wè fen istwa. E poutèt sa m vin di w maten an pa abandone. Si w eseye yon bagay sa pa mache, eseye yon lòt. Petèt nan domèn ke w eseye a, li pa, se pa li k ap pote fwi a. Alò, m gon panse ke m ekri nan yon kaye ki di ke si tu n'aimes pas le fruit que tu récoltes, alors change la semence. Si w pa, si w pa renmen fwi, si w pa renmen sa ke ki pwodwi a, fwi ki pwodwi a, si w pa renmen l, chanje semans lan. Sa se leson nimewo 1. Pa janm abandone. Chanje direksyon, men pa abandone. Chanje plan, men pa abandone. Leson nimewo 2. Leson nimewo 2 se ke toujou bat nan sa wap antreprann nan, nan kèlkeswa sa wap fè a. Si se pastè wap vin ye, bat pou pran fòmasyon sou pastè, sou la tewoloji. Pa yon kesyon wi tewoloji se dyab, non. Li pa dyab. Tewoloji pa dyab. Ann fè yon ti, yon senp ti demonstrasyon. La tewoloji, yo di se la syans ki etidye Dye. Nèg yo di, o wi, pa gon moun ki ka etidye Dye. Ban m di w, lè yo di se syans ki etidye Bondye a, ki sa yo vle di w? Ann al gade Jan chapitre premye, ki sa l di? Au commencement était la parole, et la parole était Dieu. Sa vle di, quand on voit Dieu, on voit la parole. Sètadi, tewoloji, theos, ki siyifi Dye, Logos ki siyifi etid. Ebyen se la syans ki etidye Dye, ki etidye Dye oubyen la syans ki etidye la pawòl. Lè w ap etidye, lè w fè la tewoloji, se la pawòl ke w ap etidye. Se pa Bondye a an pèsonaj la ke w ap etidye, men se la pawòl. Èske w klè? Èske w konprann? Sa vle di ke si w ap fè la tewoloji, si w ap antre nan kesyon evanjelis, pastè, apot, mesye, Mesye nou fè twòp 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 grimas. Kèlkeswa sa w ap antreprann nan, etidye, pran fòmasyon. Sitou moun ki pral mennen moun, sitou pou pastè yo, mesye tande sa. Fòk nou bat pou n konn yon ti sosyoloji, syans ki etidye le konpòtman oubyen lè sosyete, konpòtman sosyete a, moun k anfas wa yo, diferan tip de moun k ap anfas nou yo, nou p ap konn kòman pou n mennen yo. Sa se leson nimewo 2. Li vrèman enpòtan nan sa w ap antreprann lan pou w pran fòmasyon sou li. Egzanp, ou vle antre nan biznis, pran fòmasyon sou administrasyon, sou antreprenarya, maketing. Sitou youn nan bagay ki pi, ki trè enpòtan, ki pli enpòtan sou mache a, se domèn maketing, pou w ka konn mache a. Maketing, bat pou fè maketing, fè administrasyon, konn yon ti bagay, konn yon bagay. Leson nimewo 3, Pa janm bat pou kite advèsè a konn feblès ou. Pa janm bat pou kite advèsè a konn feblès ou. Ou konnen gon kantik nou chante ki di, Ènmi m yo, yo la toujou. Yo anndan kè m. Yo anndan kè mwen tou. Jezi ou ka sove m. Rete pi prè m toutan. Sa nou di ènmi yo toujou la, yo anndan kè w. Gen moun ki panse yon ènmi se yon moun ki anfas li. Non. Ènmi yo se vye dezi a. Ki se feblès la. La haine, ipokrit, jalouzi, pa kite, pa kite yo jwenn feblès ou. Depi wè la haine jwenn feblès nan ou menm, l ap abite. Depi wè ipokrit jwenn la haine nan ou menm, l ap abite. Depi wè rayisman, moun ki rayi moun, moun ki pa vle moun pwogrese jwenn plas nan ou menm, li jwenn feblès, l ap abite. Pa kite yo, derasinen yo. Pou grandi nan lavi fòk ou derasinen ògèy, derasinen rankin, derasinen ipokrizi. Kesyon pa vle wè moun avanse. Ah non, entèl si m fè tèl bagay l ap avanse non. Ede l avanse. Lavi a, lwa ki pèmèt pou pòt ouvri pou ou a, fòk ou aprann ouvri pòt pou moun. Aprann ouvri pòt pou moun. Lwa k ap pèmèt ke ou avanse nan lavi a, fòk ou aprann ouvri pòt pou lòt moun, pou bay lòt moun plas pou yo avanse tou. Sa se leson nimewo 3. Dakò? Leson nimewo 3. Pa kite plas, pa kite ènmi an jwenn feblès nan ou menm. Pa janm kite ènmi an jwenn feblès nan ou menm. Leson nimewo 4, m gon dènye leson ki se nimewo 5, m ap kite l pou nimewo 5. Leson nimewo 4, se ke bat pou toujou ame w de fòs e de kouraj. Pa janm met nan tèt ou, premyè kòmansman l ap dous nan kèlkeswa sa w ap fè. Nan kèlkeswa sa w ap fè, premye aksyon, premye faz oubyen premye sa w ap rankontre a l rele leson. Kèlkeswa sa w pral pran, li pa yon echèk, li se yon leson. Li pa yon echèk, li se yon leson. Bon, leson nimewo 5, se pwòp ou menm nan. Travay sou pwòp ou menm. Domine ou menm nan. Si w pa ka domine ou menm, ou menm ap domine w. Piga w janm konbat lòt moun. Sa e leson nimewo 5. Travay ou menm lan. Pou w pa konbat lòt moun. Pou w pa anfas lòt moun. Se anfas pwòp tèt ou pou w ye. Se Givenson mwen vle prepare. M ap prepare yon Givenson pou 5 an, pou 10 an, pou 20 an, pou 50 an, pou jenerasyon m. M ap travay Givenson nan. E menm jan avèk yon bourik ki pa donte. Moun ki konn istwa bourik byen. Lè bourik la pa donte, l ap mennen w nan pikan, l ap mennen w nenpòt kote, l ap galope voye kò l nenpòt kote. Men yo mete yon bagay nan bouch li ki rele baboukèt oubyen brid. Yo bride bourik la. E lè yo bride l, yo di l agoch, bourik la oblije fè agoch. Yo di l adwat, li oblije fè adwat. Paske, poukisa? Paske li bride. Poukisa? Paske li gen yon brid. Poukisa li gen yon brid ki pou arete l? Aprann bride w. Bride bouch ou. Bat pou saj. Pa kite, pa tout pwojè w, pa janm, pa janm envante oubyen vante pwojè w devan moun, padon. Pa janm vante pwojè w devan moun. Sa se 5 leson sa yo ke m te pote pou ou maten an. Ke Bondye beni w nan kèlkeswa sa w ap fè, sa w ap antreprann, ke l se yon reyisit pou ou. Give Entrepreneur guys, mwen nan biznis lan la. E n ap avanse, konprann? La n ap avanse, la nou ka wè tenis dèyè a la nou gen tenis wi, moun ki bezwen tenis yo. Bon, anfèt, sa se kèlke pa n ap fè tanzantan nou fon bagay, nou fon bagay diferan. Nou wè sa yo vid la, mezanmi poko gen biznis ladan yo. E se leson ke m te pote pou nou, pou nou kapab avanse nan lavi a. Mwen renmen nou anpil, guys, I love you.